Pou nou gade Un Prince à New York. Ok. Apre sa, n ap gade Tom and Jerry. Se de bèl fim. Yeah! A notre retrouvaille. E lanmou se yon bèl bagay, cheri. Pa gen lanmou san diven, non. E ou wè sa, se pa yon diven, non, sa. Kisa l ye? Oh, sa se yon diven 3. E bagay pou e brake di perfect. A ki moun? Nèg k ap jwe nan gwo djaz. Nèg k ap jwe nan gwo djaz pi piti pi rèd. Gade, cheri. Aswè a. W ap al fè maniki pou mwen. Tout bagay nèt. Anvan m dòmi. Tout sa w vle nèt. Apre sa, w ap al fè pye diki pou mwen. Apre sa, w ap al fè cheve diki pou mwen. Nèt. Ti bagay ankò. An gade, ou pa renmen manje menm. W ap met nan bouch mwen. Oh, m byen pran tout. M pa pran sa, cheri, mwen pa mouye. Ok, ok. Hey, chérie. Oh, what love got to do, got to do. Sa w gen kò kote konsa? Hein? M wè w api aswè. Alò, m ta gon bèl grenn fanm konsa nan men m. Jan m pral fè nou kat mwatye sa aswè a, ou pa ta kontan? Kounya ou rayi m la. M pa rayi w, non. Ou rayi m la. M jis pa t sipoze la aswè a, ou konprann? So. W ap gate san m. M ap reziye mwen. M di w, ou pa bezwen pè madanm mwen. Dayè m pa pè madanm mwen. Li fenk ale. E fi li ye, se fi m ye tou. Ou konprann? Li fenk ale. Pa gen anyen tou pa kache la nan zòn nan. Li fenk ale, m flanke l deyò. Ah, men ok. Se mwen ki flanke l deyò. Li pran malèt la, li ale. Men piga l kache kèk kote tou l ap veye. Renmen vòlò sa. Epi m di w, yon bòs rete yon bòs. Ou konprann? Epi tou, gade, vwazinay ki pou ta wè w pou yo ta di. Paske li gen zanmi nan zòn nan. Gen zanmi?